Oh, kiyès sa? Se mwen menm wi, Nadia. Oh, kòkòt, antre non. Humm, w ap mennen manman, kote w pral la? Ha pitit, ou toujou ap di sa. Ou konnen m se yon fanm ki gen kòb, fòk mwen pran plezi m. Se wikenn, se nan klèb la m pral la. Oh, ban m tou al avè w pitit, m a byen ba w istwa John. Humm, pa di m John fèk kare ap met djèdjèn deyò pou l fè w damou. Ah pitit, ou konnen m pa renmen John. John two sou sa, li pa ban m tan pou m panse ak li. Humm, ala traka papa. M pral detann mwen ou pral ban m istwa. Ah, ann ale non, m gen twòp bagay pou m di w. Wisny sak gen la? Sa wap bay la bro? Epa nou John, nou poze, ou konnen, lekòl la k fatigan sèlman. Humm ou konnen, se sa wi, pou w rive fòk ou soufri. Ahh, se menm bagay sa kap rive w ak Nadia, ok. Ahh, kòmsi w te konnen baz, lakay li m sot la. Oh! Ou genlè pa wè kilè l ye la frè m? Se 11 è di swa l ye wi freo. Lè sa ou nan kò yon fanm ki pa menm renmen w menm. Baz, mwen pa gen chwa non menn, chak okazyon ki moute nan tèt mwen m santi se li pou m fè. Met gason sou ou tande frè m. Frè m, ou zanmi m twò lontan, mwen pap kite sa rive w. Oh waw se la w ta bay bwè kòb ou manman epi w pa tap menm rele m. Oh gad jan l lage pawòl la sou mwen san filtè. Men pitit se pa tout kote m prale pou m al avè w. Dèfwa fòk mwen rilaks mwen pou kont mwen tou. Ah pitit, se ou ki pi bon zanmi m depi lontan. Kote w ye se la mwen ye, pa ka gen sekrè antre nou. Babe, ban m di w yon ti pawòl. Menm Bondye rekonèt sekrè. Se pa tout bagay pou m di w, e se pa tout kote m prale pou m rele w. Bon, sanble w vin chanje. Ou pa t konsa non. Hey, pitit, ou pa wè blag m ap bay? Ann antre tande. Lè konsa n te dwe stap deja n ap bwè. Humm, se sa manman. Zanmi m, m pa konn ki kote mwen ye. M pa konn si pou m kontinye, m pa konn si pou m bay vag. Baz, mwen konn sa w ap andire la bro. Mwen te konsa tou, mwen menm ak Daline. Mwen te la lè w t ap koze ak Daline. Daline e sou kapris li te kanpe. Ebyen, ki diferans? Diferans lan sèke Daline s on fanm kapris, Nadia s on fanm ki dwòl. Baz, tout fanm se menm. Mawozo mawozo. Koze w pa konn koze. Bon dat m ap vire avè w, ou pa fè m tounen yon bon jwè. Non, avan tout bagay, fòk ou gen pasyans. Epi ou twò dirèk. Se sa k fè Nadia poko reponn ou. Epi ou twò mou tou antanke gason. Ebyen, sa m ka fè? Se tanperaman m ki konsa. Baz, gen de sitiyasyon ou ye, ou oblije chanje fizi w depòl. Se konsa tou, gen de jwèt w ap jwe, lè w sispèk ou pral pèdi, ou chanje taktik. Enben pou genyen Nadia, fòk ou chanje tanperaman.